Bonsoir à tout zanmi ki branche nou sou YouTube, sou Facebook. Mezanmi sa fè tris e nou wè kòman blan tris e se kounya m pral fè blan konnen Brezil pèdi. Blan pat janm konnen si ekip li a pèdi. Nou pral fon ti pale a blan pou nou ankouraje li, pou nou ba li you know, fòs paske jan bagay la ye la e mwen menm mwen te Brezil tou. E m sonje m te di nou sa, depi Brezil pèdi, mwen Ajantin, depi Ajantin pèdi, mwen Lafrans. So se 3 ekip sa yo m konnen. Si Ayiti te ladan l, m t ap di depi Brezil pèdi, mwen Ayiti, depi Ayiti pèdi, mwen Lafrans. E answit, so. A Frans, ki koulè a Frans ye? Ya m pral ba w koulè Lafrans blan. Men Lafrans ap jwe, Lafrans poko elimine. Ki koulè l ye? E m ap ba w koulè a. So, Blan, kòman w santi w lè w aprann Brezil pèdi? M konnen l pèdi deja. Ki moun ki di w? M konnen. Men w potko konnen non. Lè m mande w la, ou di m. M te konnen. Ki moun ki di w? M konnen Brezil pèdi. Kòman w fè konnen? Brezil pèdi. Li pa anyen ankò. Wi, yo elimine l. Yo elimine l. Blan, kòm mwen di w, m ap, mwen pote senpati m a ou menm, byen ke se pa ou sèlman ki te fanatik Brezil, mwen menm, mwen se fanatik Brezil, avèk anpil lòt moun k ap swiv la ki fanatik Brezil. But, m pa konnen si tout lòt moun menm jan avè m, depi Brezil pèdi, yo Ajantin. So mwen menm depi Brezil pèdi, mwen se Ajantin. E ou menm, èske w ap vin Ajantin tou? Oubyen w p ap Brezil? Ou rete Brezil nèt san w pa Ajantin? Èske w ap fè menm jan avè m? Pou vini pou Ajantin? Paske Brezil pèdi. Ajantin. Mwen menm? Mande koulè l ye. Non, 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 non. E Lafrans, ou mande m koulè Lafrans, m pral ba w koulè Ajantin nan. Mwen gen mayo a lakay la, m pral ba ou l. So, m bezwen, avan m ba w mayo a, m bezwen. E menm jan a Jezi l ye? Non, mayo sa pa menm jan a Jezi. Non. Koulè Jezi. E, non, se Messi. Messi ki wouj. Menm jan a Jezi. Messi pèdi deja tou? Non, Messi poko pèdi. Se li genyen jodi a, Messi jwe jodi a. Se li menm ki sanble a Jezi a, Messi. Li menm ki genyen jodi a? Yeah, li genyen jodi a epi Brezil pèdi. E pou li m ye. A bon, ou pou Ajantin kounye a? E sa m mande w wi. Brezil pèdi. Moun ki sanble a Jezi a, e pou l ou ye, ki se Messi. Ok. Èske w vle pou li? Paske m gen mayo a, m bezwen konnen ki mayo pou m ba ou. Èske se mayo nèg ki sanble a Jezi a pou m ba ou? Ou konprann? Misye poko pèdi li menm. Èske w ap chanje kan? Menm jan avè m, mwen chanje kan. Brezil pèdi, mwen pou Ajantin. So, e sa k fè m bezwen konnen, lè nou rive lakay la, se mayo Ajantin nan m ap ba ou. Lefètke Brezil pèdi, m pa konnen, m p ap ka mete l. Byenke se Brezil mwen ye, men Brezil deja pèdi. So, m ap ba w Ajantin. Ok. So, sa w panse de Brezil ki pèdi a? Èske w te gad match la? Ou te wè l? Ou te wè match la? M pa wè l. M konnen l pèdi. Men sa pa fè w mal, ou pa kriye? Ou pa kriye. Ok, se byen. Men gen anpil moun ki kriye blan an Ayiti, gen moun ki, you know, ki lage kò yo atè. Men èske si w ta jwenn pou lage kò atè pou Brezil ki pèdi a, èske w t ap fè l? M pa lage kò m atè. Yon ekip vi, e pa lajan w te vi. E te lajan w te vi, ou te pèdi. Ok. Men si w ta jwenn pou pa manje pou Brezil ki pèdi a, èske w ap manje nòmalman? M ap manje. Ou pa manje, w ap mouri. Anben blan, ou pa yon vrè fanatik monchè. Si w fanatik yon ekip, ekip la pèdi epi w ap manje, bon manje. Non, yon ekip pèdi. Yon ekip pèdi. Yon moun pa kriye. Non blan, ou pa ta sipoze manje menm. Ou konprann? Paske gen moun Ayiti la ki p ap manje pandan Brezil pèdi. Ou pa konprann? Ok, dènye kesyon. Brezil pèdi. Èske w ap toujou ale Sendomeng akoz Brezil pèdi a? Èske w ap toujou al wè? Ta gen m ale a. Avè blan ou pa t fanatik monchè. Si ekip ou pèdi, ou pa ta sipoze vwayaje non. Non, ou pa ta sipoze vwayaje. Lè li fè w an mal tou. E lè Guy fè an mal, e lè Guy di ou pa soti, ou pa soti tou. Non, sa e de bagay diferan. Ok, ou manje, ou manje, ou di ou pap frape kò atè, ou pap, you know, fè jan de bagay sa yo, m ka konprann. Ok, se byen, se byen. Men èske nan 4 an ankò, paske se chak 4 an, èske nan 4 an ankò w ap toujou pou Brezil, malgre l pèdi? Nan 4 an ankò, w ap toujou pou Brezil? Wi. Ok. Vle di w pap chanje. Se byen. That's good. Se byen sa, se byen. Ok. Jodi a nou genyen yon entèvyou. Yon entèvyou ap fèt a 9 è edmi. Ou konprann? So, lakay ou? Yeah, entèvyou a se kòmsi yon, m potko vle di w sa. But m vle di w sa nan entèvyou a. M ap eksplike w li. M pa vle di w sa nan live la. Ou konprann? So, ou gon nouvo job. Ou konprann? Ou gon nouvo, ou pral touche yon pakèt lajan. So, nou pral fè yon entèvyou a 9 è edmi. N ap di moun yo rezon ki fè m di nou 9 è edmi paske m nan wout, e se Brooklyn mwen soti la, kay manman m, mwen sot pran blan. Demen samdi a, n ap kay Wilson. E si w gade dèyè a la, se bagay manman m voye bay Wilson. E Wilson ap fè yon bèl ti pwogram la, Friendsgiving. Kote ke Wilson Deronette envite yon pakèt zanmi, bon zanmi pwòch li avèk kèlke nan fanmi an, sa k ka la. Se mwen menm a Blan, Blessini, pap la. Diven men a se pou li. Blan te vle achte diven pou Wilson, ti frè li. Men Blan di li pa gen kòb. A 9 è edmi entèvyou an ap kòmanse. N ap di tout zanmi swiv entèvyou kote ke Blan pral reponn anpil kesyon. Selon jan Blan reponn kesyon yo, ebyen mwen ka gon bagay mwen mete sou kè m pou m fè pou Blan, ke Blan ap sezi, Blan ap kontan, paske sa te bay Blan pwoblèm anpil, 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 anpil. Ok, nan entèvyou a, pandan m pral poze Blan kesyon pou nouvo djòb la, Blan poko konnen tout sa nou te wè avan yè yo, Blan poko konn anyen. Blan poko konn anyen de chanjman ki fèt, tèl bagay fèt tèl jan, moun ki te konn swiv, ki swiv mwen 2 fwa la, sa nou te konnen, nou te tande a, Blan poko konn anyen, se nan entèvyou 9 è edmi aswè a, paske m nan wout la pou lakay mwen, so m ka pa gentan rive, sa k fè m pa di 9 è, e fò m ale, fò m benyen, fò Blan benyen, tout sa pou nou. Lakay la? Wi, wi, lakay mwen. Ou benyen deja, Blan? Ok, Blan di l benyen deja, se mwen sèlman k ap benyen. Si m jwenn chans pou m moute avan 9 è edmi, m ap fè sa. Wè. Mezanmi, nou konnen m renmen ti yès mwen. Konbyen moun ki ta renmen tande entèvyou sa a aswè a, mwen menm avèk Blan? M pa bezwen anpil yès paske m konnen gen anpil moun ki nan travay. M bezwen 3 sèlman. M pa bezwen anpil, m bezwen 3 yès. E entèvyou sa, w ap sitèlman kontan tande l, e anndan entèvyou a w ap ri, e w ap fè dijesyon, paske m gen anpil kesyon etanke bòs pou m al poze Blan. E selon jan Blan reponn, mwen gon bagay mwen vle fè pou Blan, Bondye mete sou kè m, wè, pou m fè pou Blan, ebyen, se nan entèvyou a mwen pral fè l pase. Atansyon. E n ap remèsye tout zanmi ki ban m yès, tout zanmi ki abòne avèk chanèl la, tout zanmi ki pataje, pa bliye, dimanch, menm si w tande mwen menm avèk Blan nou prale Philadelphia, kay Wilson, nan dimanch n ap gen yon konsè. Dimanch, si Dye ve, n ap genyen yon konsè. Konsè sa, se Blan k ap a lonè. Nou sonje te gen repetisyon fèt pou konsè la. So now, nou nan wout la pou n al lakay nou. N ap salye espesyalman chak grenn zanmi ki pataje e abòne. Pa bliye, pa kite son moun pou ki voye konsèy la pou ou. E fòk ou abòne kounye a si w poko abòne. E ou menm ki abòne deja, nou di w mèsi. E n ap di a nouvo moun k ap abòne yo, silvouplè, peze ti klòch la. Lè w fin abòne, peze ti klòch la. Se yon fason pou, m ap kouri pou entènèt. Se yon fason pou YouTube ka voye notifikasyon. M ap kouri pou entènèt blan. Mezanmi, ou kwè m te fèmen bagay la, l ap boule entènèt mwen, wi. Kisa? Bagay match la, m pa kwè m te fèmen l non. L ap boule entènèt mwen, blan. Paske m t ap gade match la nan telefòn mwen, m pa t fèmen l. L ap boule entènèt mwen. Mezanmi, nou wè jan blan tris, nou wè, m pa konnen si blan ap ka fè entèvyou a paske misye reyèlman tris akoz de Brezil ki pèdi. E kòm tout moun te konnen m te Brezil tou. Bon, ekip mwen pèdi. Ekip blan pèdi. So, m panse, bon, e sa k fè nou wè blan yon ti jan chagren. E nou wè misye, m pa konnen si l ap ka priye aswè a, si l ap ka chante apre entèvyou a. E nou wè misye tris. So, bon, se konsa. Nan lavi, si gen yon match, oubyen si gen yon batay, fòk gen yon moun pou ki pèdi. Fòk gen yon moun ki pèdi. E se konsa mwen wè l, ki fè m pa dekouraje. But m konnen, nan 4 an ankò, n ap pran yo blan. Ki konsèy w ap voye bay fanatik Brezil yo blan k ap koute w la, ki pèdi? Ki konsèy ou menm w ap ba yo pandan y ap tande w la? Ki konsèy w ap ba yo? Ki ankourajman? Ki ankourajman m ba yo? M di moun yo ekip la pèdi. Moun yo pa ka kriye. Yo pa ka touye tèt yo tou. E moun yo pa ka tiye tèt yo. E kontan e moun yo te kontan pito. Wi. Bon, e ekip pèdi. Ekip pèdi. E ekip rive. Ekip la pèdi, li pèdi. Ok. E kontan e moun yo te kontan pito. E moun yo di sa. Mwen kontan, m kontan mwen menm. Ekip la pèdi, li pèdi. Ok. M pa ka tiye mwen ekip. Ah, w ap byen pale la. W ap byen pale la, blan. Ou pa ka tiye tèt ou pou yon ekip. That's good. Se byen. Mezanmi, konbyen moun ki dakò a blan? M bezwen 2 dakò. 2 dakò. Paske m konnen gen anpil nan nou ki nan travay. E sa k fè m pa mande 7. M bezwen 2 dakò. Konbyen moun ki dakò avèk blan, silvouplè? Ok, blan di, li voye yon mesaj bay tout moun. Ok, yon ekip pèdi, yon ekip pèdi, nou pa gen pou n kriye, nou pa gen pou n frape kòn atè, nou pa gen pou n kraze machin nou, nou pa gen pou nou pann tèt nou, yon ekip pèdi, yon ekip pèdi. Sa se yon mesaj gran frè mwen Blan Deronette voye bay tout fanatik Brezil yo. Ok. Blan, anpil moun dakò. Anpil moun dakò mesaj la. Ok. So, tout moun dakò avè w blan. Tout moun dakò avèk mesaj la ou voye a. So, kounye a Ajantin kalifye la blan pou semifinal. Ok, so kòm La, ki ekip ap avè l? M pa sonje ki ekip k ap jwe avèk Ajantin, men Ajantin ap kalifye pou semifinal. Se ki vle di la, se Ajantin sèlman nou rete. Wi. I ka lè la, moun ka tande. Wi. Bon, ou ka di chire. Wi. Olye w di pawòl ou di a, jis di chire. Ou konprann? Di l chire nèt. Ou konprann? Hein? Sa w di a, ou pa bezwen di l, di l chire. Olye w di sa w te di talè a, si l pèdi. Ou konprann? Ou ka di l chire. Di l chire nèt. Ou konprann? Li ka ale an lòt ekip. Wi. Ale an lòt ekip move e bat li tou. Wi, bon. Kounye a, espwa nou la, se Ajantin, blan. Se sèl espwa nou la, se Ajantin. So, aswè a, m pa konnen aprè entèvyou a, e si l posib, nan priyè w ap fè, ou gen dwa tou priye pou Ajantin. Ou konprann? Ajantin. Di sa m wè. Ajantin. Good. Wè. Ou gen dwa tou priye pou yo paske se yo sèlman ki, you know, ki kenbe nou la. E m te gentan di sa sou chanèl la. Depi Brezil pèdi, mwen Ajantin. Depi Ajantin pèdi, Lafrans la, mwen Lafrans. Ok? E kòm blan di, li chanje kan. E a mayo blan pral fè entèvyou a. Byen ke nou konnen yon entèvyou ta sipoze, blan ta sipoze gen kòl, e vès, wè, bèl chemiz, bon, m pa konnen. E ban m tou poze kesyon an la, paske m pa renmen fè anyen pou kont mwen. Ban m poze fanatik yo kesyon an, paske m pa vle fè anyen pou kont mwen. Konbyen moun ki dakò pou blan mete mayo Ajantin nan oubyen yon vès nòmal pou entèvyou a? E w ap mete A pou Ajantin, w ap mete V pou vès. Silvouplè, n ap fè sa rapid. M bezwen 5 moun sèlman. Ok? Paske m konnen nou nan travay, m p ap deranje nou. V pou vès, A pou Ajantin. Konbyen moun ki vle blan mete mayo Ajantin nan? Ok, nou gen 2 vès. Nou gen 2 vès. Oh, blan, prèske tout moun dakò e vès wi pou mete blan. Vès nòmalman wi pou vin fè entèvyou a. Tout moun dakò se vès wi blan. Ok, so tout moun dakò se vès pou mete. Vès w ap mete, ok, pou entèvyou a blan. Ok, ou p ap mete mayo Ajantin. Vès, tout moun dakò fò vekse pou ka fè entèvyou a. Mezanmi, mèsi, felisitasyon. Anpil moun di Ajantin tou, men anpil moun di vès. M panse blan ka mete mayo Ajantin nan lè nou nan wout pou nou ale kay Wilson. Ok, lè sa blan ka mete Ajantin nan, paske m wè te gen plis moun avan ki di vès ke mayo Ajantin nan. So, pandan nou nan wout pou n al kay Wilson, blan ap mete vès la, paske ou konnen lè nou nan wout, fò nou fè ti lay pou n fè zanmi yo konnen nou nan wout. So, demen si Dye ve, blan ap mete mayo Ajantin nan pou n al kay Wilson. Mezanmi, se t on plezi. M pral fèmen live la. Nou di mèsi a tout zanmi ki pataje, nou di mèsi a tout zanmi ki abòne, e nou di mèsi a tout zanmi tou ki peze ti klòch la. Pa bliye, lè w peze ti klòch la, se pa mwen k ap voye l ba ou. Se YouTube dirèkteman k ap voye nenpòt videyo nou lage, nenpòt lè nou live, se YouTube ki fè w konnen nan telefòn ou, nan email ou, nan televizyon an, men fòk ou abòne. Lè w fin abòne, fòk ou peze ti klòch la. Mezanmi, se t on plezi. Mèsi, m pral moute highway. M konnen m pa ka kenbe telefòn nan pou anpil tan. Se t on plezi. Bye bye. Pa bliye a 9 è edmi. Si m gentan prepare, m ap moute a 9 è 20. Men si m poko fin prepare m a 9 è edmi, entèvyou an ap fèt. Mèsi. Bye bye.